By the way, m gon bagay pou m di w. Ban m zen an non. Ou ka fache avè m non. Li va depann de sa w al di m nan, paske ou se zanmi m, m pa vle mal pou ou. Ou konnen ti gason an domine m anpil. Kisa? Humm! Zanmi! Ha! Zanmi, sa se tout moun ki gen zanmi. Men fòk nou dakò tou, se pa chèche bèl zanmi pou fè zanmi w, men chèche gen yon bon zanmi nan lavi w. Yon bon zanmi, se yon zanmi menm si long distans, l ap rele w pou l toujou la pou ba w konsèy. Yon bon zanmi se yon sè, se yon frè k ap toujou la pou w lè w pran yon desizyon frivòl, yon desizyon san reflechi, men ki pou toujou la pou di non, desizyon sa ou pa ka kouri pran l konsa, reflechi avan, panse de fwa. Moun sa se bon zanmi w li ye. An nou pran yon egzanp sou de medam sa yo. Gade videyo sa. By the way, m gon bagay pou m di w. Ban m zen an non. Ou ka fache avè m non. Li va depann de sa w al di m nan, paske ou se zanmi m, m pa vle mal pou ou. Ou konnen ti gason an domine m anpil. Kisa? Ou te gen rezon ou te di ou pa t konn fache an. Koze sa mande chita. Ann al chita lòt bò an. Vin ban m zen an non. Ok. So, ou konnen w se zanmi m, m pa ka kache w anyen, ou se bwat sekrè m. Enben, ban m zen an non, m ap tann ou. Ou konnen mwen avèk Nicky nou ansanm kounya? Oh, depi kilè? Bon, daprè tout refleksyon m fè, m santi Nicky se moun pa m nan. Se avè l m vle rete. Bon, ou poko prè pou sa? Si w te nan plas mwen, w t ap konprann. Ou twò jèn pou sa. Kòman m twò jèn nan? Ou twò jèn, like m pa vle anyen mal ki pou pase w. Bon, jan m wè Nicky a, m wè li sanble yon bon moun, li pa sanble yon moun k ap fè m mal. Antouka, m swete w bòn chans. Mwen santi ou pa prè pou relasyon sa. M wè l ap fè twò ta la, n ap fin pale sou sa demen. Let's go. Waww Sa son aksyon de bon zanmi poze la humm e nan tan sa bon zanmi pa fasil ankò non men siw gon bon grenn zanmiw kenbel fò bal valè bal ankourajman poul toujou rete bon zanmiw rete soude kèlkeswa sak pase a paske bon yo pa fasil e chak grenn zanmi ou gen la tag li anba video sa. Montre l kòman ou enpòtan pou li. Tag li anba video sa. Fè kòmantè w. E pa bliye abòne avèk paj la. E se konsa ou pap rate chak video ke nou gen pou lage.